M ap salye chèf polis Kenya ki la avèk nou, Jeneral Gaufré e tout wo eta majò l la. M ap salye wo eta majò Polis Nasyonal Dayiti a ki prezan. M ap salye laprès pale, ekrit, televize, an liy ki vin kouvri evenman sa a jodi a. E m ap salye pèp ayisyen an. Rezon pwennprès sa a jodi a, se pou mwen prezante bay popilasyon an ansanm planifikasyon ap fèt pou nou ale dirèkteman lan objektif final nou, ki se demantèlman gang yo. Ke nou dwe aji prese prese sou fenomèn ensekirite a. Lan sans sa a, nou deja reyalize plizyè rankont avèk fòs konjwent Kenya a nan lide pou nou pote repons apwopriye lon estanda triloji operasyonèl. Pou nou abòde yon fason efikas e efisyant pwoblematik ensekirite a. Pou rezon estratejik, nou p ap ka rantre nan detay yo. Pandan anviwon 15 jou, anpil moun ap poze kesyon sou travay k ap fèt. Pou mwen reponn a kesyon sa yo, mwen vle fè nou konnen nou te lan peryòd evalyasyon avèk planifikasyon. Pou nou abòde kesyon sila lan lide pou nou netralize bandi yo e mete yo hors d'état de nuire. N ap mande popilasyon an akonpaye lapolis la pou ranfòse maryaj sa ki dezòmè pote ti non Maryaj Popilasyon an, MPP. M ta renmen ke laprès ensiste sou MPP a, se Maryaj Polis Popilasyon. Pa janm bliye trinom sa ki se PNH, MSS e MPP. Nou konstate anpil traktasyon ap fèt sou rezo sosyo yo. Mwen vle fè nou konnen gen anviwon 7 komin ki pa gen prezans polisye depi 2 zan. Batiman yo vid, se rezon ki lakoz gang yo atake komisarya yo avèk fasilite. Espas yo pou kò yo, yo pa ta kab fè rezistans ak kriminèl yo. Mwen vle peyi a, dyaspora a, kominote entènasyonal la konnen mwen pran dispozisyon antanke kòmandan an chèf pou nou adrese pwoblèm sa yo e pèmèt tout polisye retounen lan pòs yo. Menm jan an, n ap batay pou popilasyon an retounen lakay yo. Nou konstate ke mwen te mete yon task force pou rekipere komisarya Gresye a e sezi pou premye fwa yon bakolodè ke bandi yo abitye itilize pou kraze enfrastrikti Leta yo, patikilyèman komisarya yo. Jounen jodi a, baz Bòy la ranfòse ak anpil lòt kote e lapolis la sou kòmandman mwen rive pran kontwòl depi yè swa lopital jeneral. Paske lawouze taye banda toutotan solèy pa leve. Kidonk, pa gen ni jou, ni dat pou operasyon ki gen pou fèt yo, popilasyon ap sèlman gen pou leve lon maten e yo tande operasyon fèt e bandi stope e netralize. Pou rezon estratejik, nou p ap ka evoke kijan sa pral fèt. Konprann mwen byen. Menm jan gen yon moun ki ta vle gen enfòmasyon sou dat operasyon yo, se menm jan gang yo ta renmen konnen tou kòman n ap opere. Ebyen, nou gen pwòp metòd nou. E nou konnen kijan yo fonksyone. Se pou sa nou vini ak nouvo estrateji ki ranplase ansyen yo ki obsolèt pou nou trake kriminèl yo tout kote yo ye. Prezans mwen ak prezans Jeneral Kenya e manm eta majò li ki la a lan pwennprès sa jodi a, temwanye yon lòt fwa detèminasyon ak lidèchip nou kòm fòs lòd e Misyon an apui ak sekirite, MSS. Pou nou fè bandi asasen ki panse yo ka kontinye teworize popilasyon konnen ke rekreyasyon an fini e nou ap travay pou sa. Sa fè yon ti tan, tou kout, ke mwen reprann kòmandman lapolis la. 15 jou pa 15 mwa, ni li pa 3 zan. Mwen vle ke nou met sa nan tèt nou. M ap mande popilasyon an pa pran lan kraponay. Mwen rasire peyi a, lan jou ki ap gen pou vini yo, pòtpawòl lapolis la gen pou prezante bilan an ba yo, ba nou. Se vre, nou konnen atant popilasyon anpil, men nou mèt rete konfyan. Mwen ba nou garanti sou kòmandman mwen avèk apui fòs SMS la, n ap genyen pou nou ka sikile libe libè nan tout kote nan peyi Dayiti. Sekirite, mèdam, mèsye, sekirite se yon byen komen, nou tout konnen l. San byen komen sa, pyès enstitisyon p ap ka fonksyone. Gras a maryaj PNH la ak popilasyon an, nou bay ti non ki rele MPP, nou ap rive rekipere byen komen sa a ki pa lòt ke sekirite e atake gang yo nan tout kat kwen peyi Dayiti. N ap mande fanm vanyan kou gason vanyan anndan polis nasyonal la pou yo aji avèk tout fòs yo kont bandi. Mwen ba nou otorite pou sa, yon fason pou lòd etabli sou tout peyi a prese prese. Otorite santral yo kanpe dèyè nou, mwen vle site prezidan konsèy prezidansyèl la, konseye prezidansyèl yo, Premye minis Garry Conille ki se chèf CSPN nan, avèk tout gouvènman an. Jodi a, nou pa pou kont nou lan batay kont gang kriminèl yo. San frè ak sè vanyan nou yo p ap koule pou granmesi. Kesyon tèritwa pèdi an dezòmè dwe fini. Tout tèritwa nasyonal la dwe sou kontwòl Leta. Tout kwen lan peyi a ap rekipere, nou bay garanti pou sa. Mèsi.